Kounye a nou pale de lòt estrikti kondisyonèl ke nou ka rankontre. Gen desizyon A, anpil sans, miltip sans. Pou mete yon desizyon a miltip sans, w ap itilize elif epi else. Pa gen yon règ ki di konbyen if, konbyen elif ou ka genyen nan yon sèl kòd. Pa egzanp, si m ap fè sa tounen yon multi way, m ka fè l elif An nou di x egal a 2. E mettons else. La m gen yon desizyon a 3 sans. Ou ka mete valè sans ou vle nan yon kondisyon. Men, lè w ap mete, ou pa ka mete, sonje ou pa ka gen plizyè else. Men ou ka gen plizyè elif. Sa vle di la m ka mete yon lòt elif si m vle. Epi m mete yon kondisyon. Lòt bagay ankò pou gade byen. Ke se if, ke se elif, ou sipoze, ke se if, ke se elif, ou sipoze mete yon kondisyon devan. Men lè se else, ou pa bezwen mete kondisyon. Else la li vle di tout rès yo, tout rès kondisyon. Si sa pa, si youn nan sa pa respekte, m ap fè sa. Peu importe. Peu importe sa k pase, m ap just fè sa. Si youn nan sa pa respekte. Sa se yon ti pwogram, m konseye w mete li nan Google Colab la epi eseye fè l, ki a 3 sans. Pwogram sa a, l ap eseye ede w detèmine èske yon chif oubyen yon nonb ou genyen, èske li piti, èske li medyòm oubyen li laj. Si li piti, ou ba yon premye kondisyon, di konsa, si li pi piti pase 2, sè ke li piti. Si li pi piti pase 10, sè ke li medyòm. E si li pi gwo pase 10, depase 10, sè ke li laj. Sa se yon lòt multi-way ankò ki gen anpil, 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 anpil elif. Ankò, nou pa pral ekri l la, nou konseye w ale fè l. Sa vle di li pran yon entèval. Si l pi piti pase 2, gen yon pakèt entèval. Gen yon entèval kote li piti, gen yon entèval kote li medyòm, gen yon entèval kote li gwo, gen yon entèval kote li gwo anpil, gen yon entèval kote li gwo anpil, anpil, anpil. Gen yon lòt entèval kote li twò gwo. Sa vle di sa se, an gwo, se konsa ou ekri multi-way kondisyon. E sa se yon lòt egzanp ankò, multi-way. Sa li tankou yon puzzle. Pa egzanp, si w gen kòd sa la, ki fraz ki p ap print? Peu importe valè w bay x, fraz sa li p ap print. Fè yon ti poz videyo a epi reflechi sou li. Ki fraz nan tout sa yo la, sa, oubyen sa, oubyen sa, ki p ap print, peu importe valè x?